des mains, poussez vers Dieu des cris de joie, car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable. Il est un grand roi sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples, il met des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Dieu monte au milieu des cris de joie. L'Éternel s'avance au son de la trompette. Chantez à Dieu, chantez, chantez à notre roi, chantez. Car Dieu est le roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations. Dieu a pour siège son saint trône. Les princes des peuples se réunissent, ô peuple du Dieu d'Abraham, car à Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverain et élevé. Bonsoir, bonjour, salut nan minit sa, ou menm ki chwazi monte anba live sa nan la kote ou ye, nou diw bonswa. Nou antre lakay ou pou yon nouvo live. E deja nou diw pran pozisyon ou kote ou pral beni ansanm avèk nou, à la gloire de Dieu. E nou di bonswa avèk kolaboratris nou, sè Pélico Dorcin. Ke Bondye toujou soufle sou li, elle est très belle timoun. Li, nou diw byenveni sè Pélico e salye pèp la pou nou ka kontinye à la gloire de Dieu. Mèsi, nou di bonswa espesyalman avèk Emmanuel Dorcin e Manassé e mademwazèl Emmanueline sou panèl la, answit tout lòt moun k ap swiv nou, espesyalman nan pwogram nan. Nou salye w trè trè fò, kote w ye, kote w ye, tout zanmi nou, zanmi pastè, zanmi misyonè, e ou menm tou ki poko antre, nou salye w trè fò paske n ap tann ou avèk jwa, paske nou si w ap vin antre pou laglwa de Dye. Ke Bondye kontinye beni w. Amèn. Kote n ap kite w beni ansanm avèk nou ak mizik sa ki di, ki titre ak Jezi. Ak Jezi nan bak nou, nou pa pè tanpèt la. E ou menm ki anba live la, ou konnen sa se youn nan mizik ke nou menm, Bondye fè nou gras, enspire nou ke nou chante pou li. E beni ansanm avèk nou. À la gloire de Dieu. Amen. La kote ou ye, ouvri kò w, chante sa ansanm avèk nou, ou menm ki gen lafwa. Nan tanpèt ki sou lavi w la, kwè ke Jezi nan bak la, ou pa ka chavire. Wi, li se premye, li se dènye. Èske Jezi nan bak ou, sè Pélico? Èske w gen bak la wè w? Si li pa t nan bak la, nou t ap nwaye deja, nou t ap bwè dlo deja. Lespwa t ap pèdi. Non, non. Amen. Ou tande? Kwè ke Jezi nan bak la avè w. N ap di w konsa, kwè ke depi Jezi nan bak lavi w, ou pa bezwen pè anyen. E jodi a nou chwazi woule mizik sa pou nou di yon remèsiman espesyal a Bondye pou gras ke li fè nou kote mwa sa fè egzakteman 1 an depi ke nou debite avèk yon pwojè, yon rèv ke Bondye te pèmèt ke nou kòmanse reyalize. E nou chwazi jodi a nan live sa pou nou di Bondye mèsi, pou nou chante non l, pou nou di kòman l gran, kote ke nou menm nou te, menm nou menm nou te pèdi espwa. Men Bondye nan amou l, nan bonte li, li fè nou gras, li vini avèk nou ankò. E kote n ap envite w chante mizik sa avèk nou, kote n ap di, li fè l pou mwen. Li fè l pou mwen, mwen te kwè li fè l pou ou tou. Gon bagay ou pa t espere, gon bagay ou pa t kwè ke ou te ka reyalize nan vi w, men Bondye fè l pou ou. E n ap envite w chante mizik sa ansanm avèk nou. Li fè l pou mwen. A la glwa de Dye, ouvri kò w la kote w ye. Ann ale! Ann beni! Amèn! Sa yo pa t panse a. Yo pa t menm imajine l. Men Bondye fè l. Tout plan te fè kont mwen. Alelouya! Pou mwen pa t reyisi. Men Letènèl kanpe pou mwen. Li leve tèt mwen. Sa vle di kwa? Wi, li fè l. Beni avè m. Bay Bondye glwa pou sa l ye, pou sa l fè. Amèn. Wi, li fè l pou mwen. Bondye nan fè l. Oh, wi, li fè l. Bondye fè l. Se Bondye ki fè l, se pa moun. Pèsòn. Bondye. Bondye nan fè l. Jamè. Amèn. Paske ou pa nan plas mwen. Bondye sòti lwen avè m. Amèn, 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 amèn. Pou l rive la. Temwayaj yo anpil. Amèn. Soufrans yo pa piti. Men lènmi te sanble fini, fini, fini. Men Bondye fè l. Oh, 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 oh. Wi, li fè l. Li fè l pou mwen. Mwen temwaye sa. Li fè l pou mwen. Bondye nan fè l. Tout enèji pou chante. Bay tout enèji pou chante. Temwaye. Yeah, yeah, yeah. Li fè l pou mwen. Konbyen moun Bondye fè l pou yo nan minit sa? Chante l avè m. Kote moun Bondye fè l pou yo a? Leve men w. Pa nou se moun, nou se pou l fè l. Voye pou mwen wi. Sa bèl voye pou nou wi. Alelouya. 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 Bondye nan fè l. Alelouya. Alelouya. Amèn. Alelouya. Bondye nan fè l. Alelouya. Alelouya. Bondye fè l pou ou, ou menm k ap gade, ou menm k ap tande, l pral fè l pou ou. Aji fò. Amen, jamè, jamè, li mèt tan. Amen. Bondye ki avè w la pi fò e pi gran. Mwen kontan paske jodi a lè li fè l. Alelouya. Li fè l. Bondye fè l. Wi, temwanye, men mizik la temwanye pou mwen, à la gloire de Dieu. Sè Pénicaud, tout sa mizik la di la, se verite. Ah, bon, ebyen, se afè m li ye, se afè m li ye. Tout sa ou di la nèt, se temwanyaj mwen anpil. Soufrans yo pa t piti menm. Non, jamè pa. Menm, menm, menm. Men Bondye ban nou fòs. Tout espwa te fini. Fini, fini. Tout moun retire espwa konn lavi fini. Pa vre, Sè Pénicaud? Amèn. Pa t gen espwa menm. Men Bondye fè l, wi. Tout fanmi bay do paske pa t gen espwa. Tout zanmi bay do, pa t gen espwa. Amèn. Men jiskisi Letènèl nous a secouru. Paske nou se zafè Bondye. Amèn. Alelouya. Glwa a Jezi. Amèn. Eben, nan minit sa a, On jou kanmenm nou rete kwè Bondye ap fè nou temwanye. Men kanmenm nou kòmanse. Nou kòmanse. Nou kòmanse. Ebyen nou pap fè anpil bagay ankò, n ap jis pase w zanmi w Sè Pénicaud Dorcin ki pral pote pawòl Bondye vivan pou ou, ki pou pèmèt ou kontinye sou wout la, pou kenbe fèm paske konba pa piti. Non, si se pou ou konnen se jwèt, se bagay piti, ou mèt deja abandone. Se gwo konba, se gwo doulè, se moman di. Moman difisil anpil, men rete kwè ak Jezi nan bak la ou paka koule. Lanmè a ka monte se vre, bak la ka pran dlo se vre, men kanta nwaye a non se swa jamè, paske Jezi la. Sè Pénicaud nou remèt avèw, Bondye beniw. Amèn, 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 amèn. Nou tèlman kontan, nou tèlman santi nou kontan, kè nou debòde avèk jwa, pou nou santi lespri nou, se la l ta rete, l pa ta ka dekonekte, paske Bondye fè l pou mwen. Devan tout ènmi m, devan tout advèsè m, e jis kounye a, sa k ap manje dan, k ap vale saliv yo, k ap bwè san, leswa dòmi pa ka pran yo, y ap twouble, y ap toumante, paske e pa sa yo, e pa t rèv yo sa. Se pa t rèv ènmi an. Rèv ènmi an, se tande kòman n ap fini mal. Rèv ènmi an, se tande ki nouvèl k ap pati pou nou. Men plan Bondye se fè l. Plan Bondye, se nou pou nou chita la epi pale de li, rakonte grandè l, chante de mizik ki pou ede moun reviv, ankouraje lòt moun ki sou wout la, k ap rankontre move tanpèt, move van, move dekourajman, lè tout zanmi ap ba l do, ap di l tout bagay fini, epi a chak fwa li gade nou menm, li tande pawòl de konfyans nou gen nan Bondye, epi li menm li pran fòs li pou l mache, paske Bondye fè l e Bondye ap fè l ankò. Amèn, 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 amèn. Nou vrèman santi aprèmidi a nou gen anpil jwa nan kè nou pou nou kapab retounen moute la e pou nou vin di w egzakteman pawòl Bondye ansenye nou pou nou pataje avèk nasyon yo, avèk tout moun k ap tande nou. E ou menm lè w jwenn pawòl sa a, pa kenbe l pou ou menm sèl non, pataje l avèk lòt zanmi w, paske l bon pou lòt zanmi w yo tande l tou, paske yo gen yon nanm pou yo sove, yo gen yon dife de la géhenne pou yo echape, pou yo pa al boule ladan l. Men pou yo pa al boule ladan l, fòk ou menm ou ede yo tande pawòl la. Fè sa, paske lè w fè sa, w ap gen yon rekonpans k ap soti nan men Bondye. Egzakteman, aprèmidi a, kisa nou pral pataje avè w? Nou pral pataje avè w la puissance de Letènèl sou la montay Sinayi nan dyalòg li te genyen avèk Moyiz. Paske gen anpil moun k ap di, èske Bondye sa a egziste? Èske Bondye sa a la vre? Paske yo pa janm wè l, yo pa janm tande vwa l. Se ansyen zansèt nou yo k ap di nou, te gen yon Bondye ki konn mache an dife, Bondye sa a, lanwit li mache an dife, lajounen li mache an nyaj. Se zansèt nou yo k ap di nou, li fè lamann tonbe nan dezè, li fè woche bay dlo. Se zansèt nou yo k ap di nou, li fann lamè wouj, li fè pèp Izrayèl la pase a pye sèk. Men nou menm tou, jodi a nou vle konnen èske Bondye sa a, li rete de menm? Èske Bondye sa a pa gen anyen k chanje lakay li? Èske Bondye sa a toujou ka fè tout bagay? Wi, nou deklare daprè lapawòl, Bondye ka fè tout bagay. Paske li se Bondye. Ok. Kote nou jwenn pawòl sa yo? Se nan Egzòd, chapit 19, vèsè 18 a 21. N ap li l pou ou. Tout mòn Sinayi a te kouvri nèt ak lafimen, paske Senyè a te desann sou li nan mitan yon gwo dife, lafimen t ap monte tankou nan yon fou lacho. Tout mòn nan t ap tranble avèk fòs, twonpèt la t ap kònen pi fò toujou. Moyiz t ap pale, Moyiz t ap pale. Bondye t ap reponn li byen fò avèk yon bri ou ta di yon bri loraj. Senyè a desann sou mòn Sinayi a, sou tèt mòn lan menm. Li rele Moyiz sou tèt mòn lan. Moyiz moute al jwenn li. Senyè a di Moyiz konsa, Desann avèti pèp la pou yo pa deplase limit, pa depase limit lan, paske yo ka pran kouri vin gade mwen. Lè sa a, anpil ladan yo kapab mouri. Ata prèt yo ki ka pwoche bò kote m, se pou yo mete tèt yo nan kondisyon pou sa tout, se pa sa mwen ka touye yo. Si yo pa mete tèt yo nan kondisyon, paske prezans mwen ka touye yo, paske yo pa ka vini nan prezans mwen. Ok. Moyiz di Senyè, pèp la p ap kapab moute sou mòn Sinayi a, paske se ou menm ki te defann yo moute, lè ou te di, Travèse yon limit toutalon toutotou mòn nan, mete l apa pou ou. Mèsi, se pawòl Bondye ki ekri pou fè w tande kisa Bondye ye, kisa Bondye fè. Lè Bondye t ap mache avèk pèp Izrayèl la nan ledezè, pèp la, se Moyiz ki t ap komisyone yo tout pawòl Bondye di, pèp la te an dout, pèp la t ap panse. Èske sa Moyiz ap di a, pèp la te anvi wè Bondye, yo te anvi konnen Bondye. Bondye di Moyiz l ap desann. L ap desann pou l fè pèp la wè l. Sou montay Sinayi a, Letènèl di l ap desann. Li di Moyiz, bay pèp la randevou pou yo mete tant yo toutolon montay la. E Moyiz sètènman, li te di pèp la sa, pèp la ranje tout tant yo bò mòn nan. E lè lè a te rive, Letènèl di Moyiz, m ap desann, mete yon limit. Kòman pou Moyiz te mete limit lan? Se pou Moyiz mete yon fouye yon gwo kanal, mete yon separasyon ant mòn nan avèk pèp yo. Bondye ap desann vin pale avèk yo. E sètènman, lè lè a te rive, Letènèl te desann. Kòman pou l te desann pou l te pale avèk pèp la, avèk Moyiz, sou montay Sinayi a? Letènèl, li desann nan yon gwo bouya, yon nyaj ki fè nwa anpil, avèk anpil lafimen, avèk anpil tonè, avèk anpil dife, avèk anpil bouya. Letènèl te desann sou li nan mitan yon gwo dife. Li desann nan mitan gwo dife a, t ap moute tankou nan yon fou lacho, tèlman te gen anpil dife. Sa se prezans de Letènèl ki t ap moute nan mitan mòn nan. E lè n ap di w, lè pèp pèdi prezans Bondye, kòman nou vin gen anpil pwoblèm, kòman nou malere, kòman nou manke anpil bagay nan lavi nou lè nou pèdi prezans Bondye, paske prezans Bondye se yon prezans ki efase tout doulè nan kè nou, se yon prezans ki geri plè nou, se yon prezans ki geri malad nou, se yon prezans ki chase demon, se yon prezans ki leve defi, se yon prezans ki seche dlo nan je, se yon prezans ki leve menm moun mouri, se yon prezans ki geri malad, se yon prezans ki rezoud pwoblèm, se yon prezans ki gate maji. Lè prezans Bondye la, paske ou wè nan mitan prezans sa ki t ap desann nan, pa t gen okenn lòt fòs ki te ka kanpe. E li pale de prezans li sèlman. Ou wè mòn nan t ap tranble avèk fòs. Mòn nan t ap tranble avèk fòs. Èske se moun ki te mete men? Se pikwa, se rach, se wou, se manchèt ki te fè mòn nan tranble? Non. Se pa sa ki te fè mòn nan tranble. Men ki sa k t ap fè mòn nan tranble? Se laglwa de Letènèl ki t ap desann sou mòn nan. Twonpèt t ap sone. Èske se moun ki t ap sone l? Non. Se la pisans de Dye ki t ap sone twonpèt la, ki t ap kòne twonpèt la avèk fòs. Toujou, tout moun te tande bri a. Tout moun t ap tranble devan otorite Bondye. Moyiz t ap pale ak Bondye, li t ap reponn li byen fò. Avèk yon bri, ou ta di yon bri loraj, lè Letènèl t ap reponn Moyiz, e vwa Moyiz pale, li pale fò, e vwa Letènèl reponn Moyiz byen fò, tankou se yon vwa loraj k ap gwonde. E lè sa a, se de moun ki t ap kominike, ki t ap konvèse ansanm. Wè, yo t ap pale bouch pou bouch, je pou je, nen pou nen. Letènèl desann sou montay la pou l ap pale avèk Moyiz. Epi anpil moun ap di, Èske Bondye sa a, e Bondye zansèt nou yo? Men nou menm, èske jodi a, èske Bondye sa a toujou konsa? Èske Bondye sa sa toujou ka fè bagay sa yo. Nou menm, kisa nou ka reponn daprè lapawòl? Wi, Bondye sa a, se li menm ki toujou Bondye a. Se li menm ki toujou ap aji a. Se li menm ki toujou ap fè tout bagay. Se li menm ki toujou gen kontwòl tout bagay. E se Bondye sa menm ki ban nou lòd. Li di nou fò nou fèt atansyon. Wè, atansyon pou nou fè a, pinga nou touye moun. Si nou touye moun, se di ke nou an kontravansyon avè l, pinga nou fè san koule. Se Bondye sa a ki di nou, pinga nou fè adiltè, pinga nou vòlè, pinga nou bay manti, pinga nou anvi sa k pa pou nou. Sa se mizangad Bondye ban nou pou nou ka erite wayòm li, pou nou ka viv prezans li. E si nou manke bagay sa yo, prezans li prale lwen de nou menm. E Senyè a desann sou mòn nan, li desann sou mòn Sinayi a, sou tèt mòn nan, men li rele Moyiz. Letènèl, lè l fin desann, li rele Moyiz sou tèt mòn nan. Moyiz moute al jwenn Bondye. Lapè Bondye avèk ou. Tande byen sa pawòl la di. Lè Letènèl fin rele Moyiz sou tèt mòn nan, Moyiz menm li moute, l al jwenn Bondye. E Senyè a di Moyiz konsa, Desann, avèti pèp la pou yo pa depase limit, pa depase limit, paske si yo depase limit pou yo kouri vin gade m, prezans mwen ap touye yo. Lapè Bondye avèk nou. Prezans mwen ap detwi yo. Se sa k fè nou di w pèdi prezans Bondye, se pèdi tout bagay. Lè Bondye pa la, dyab fè avè w sa l vle, mechan fè avè w sa l vle, majisyen fè avè w sa l vle, lougawou fè avè w sa l vle, majisyen fè, gade, wangatè fè avè w sa l vle, paske prezans lan pa la. Lè prezans Bondye pa la, kisa ki la? Se tenèb la ki la. Lè tenèb la la, kisa l fè? Tenèb la ofri lanmò, li ofri anvye, youn pa vle wè lòt, youn devore lòt, youn dechire lòt, pitit ap manje manman, manman ap manje pitit, papa ap degòje pitit. Paske prezans Bondye pa la, tout bagay mal kalkile. Men lè Bondye la, tout bagay ap byen mache, tout bagay ap byen kalkile pa Lespri de Dye lè Bondye la. E Bondye sa a se yon Bondye, lè l pale, li pale pa lefe, li aji pa lefe. Gade, li fè dè mirak pa lefe, paske li se Bondye, li pale pa lefe. Pèsòn pa ka kanpe devan l. E lè Bondye desann sou montay Sinayi a, nou wè pa gen wa, pa gen prezidan, pa gen wa de latè ki te ka anpeche l desann, ki te ka kanpe devan l, e pèsòn pa t ka parèt nan prezans li, pa menm prèt. Ou santi fòk ou ta elimine nou, fòk ou ta etire nou nan vi a. Nou di w konsa, Bondye sa a ki desann sou montay Sinayi a, li toujou Bondye, li toujou ka fè de gran mirak. Li toujou ka fann lamè wouj, li toujou ka fè tèt montay yo tranble, e l ka fè yo youn mache kontre lòt pou l delivre pitit li renmen. E lè l pale, pèsòn pa ka leve tèt devan l, paske l se Bondye. Li se yon Bondye, li pa janm kabicha, li pa janm dòmi. Li mache tout lanwit, l ap travay. Li konnen tout sekrè k nan tout kè. Li revele yo paske l se Bondye. Ou pa ka al kache pou Bondye, ou pa gen chanm pou fèmen pòt pou Bondye pa wè w. Tout kote w antre, Bondye la. L ap li tout panse andedan kè w yo. Li konnen yo. Menm si w bay figi moun, ou bay figi mouton, men Bondye konn andedan kè w se yon kè kabrit, se yon kè mètdam, se yon kè rize, se yon kè, gade, ki gen riz ladan l, se yon kè ki tòtye. Se po mouton an ki kouvri mouton an, ki parèt sou fòm mouton an, men anba po mouton an se po kabrit li ye. Jezikri di li menm l ap retounen paske l toujou Bondye, li toujou ka fè gran mirak, li toujou ka fann lanmè a, li toujou ka fè montay la tranble, e pawòl li toujou vivan, li pa chanje de otorite, li pa chanje de pouvwa, li toujou Letènèl, e l se yon Bondye ki jalou. Lè nou di nou pou li, epoutan nou konnen byen n ap adore zidòl, n ap adore wòch ki taye avèk men, n ap adore estati yo fè avèk bwa, minizye yo, yo fè estati yo, yo pentire yo, epi nou menm nou pran kè nou, nou atire moun sa yo andedan kè nou. Jezi di l li panse yo, l wè yo, l konnen yo, e l di se pou rezon sa menm l ap frape pèp la, l ap frape nasyon yo, paske nou pa gen dwa fè bagay konsa, nou pa gen dwa adore zidòl, paske l se yon Bondye ki jalou, li jalou pou glwa li, li jalou pou pitit li ke l kreye, ki pitit li ye se lòm, li renmen lòm, paske lòm se sanble avè l, tout kote moun, tout kote yo wè lòm, yo wè glwa Bondye, tout kote yo wè yon prezidan, yo wè Bondye, paske otorite etabli a, li vyen de Dye, otorite etabli a. Pisans lan se nan Bondye menm li soti. Lè yon moun gade otorite a, lè w gade lòm nan, ou wè ki pouvwa Bondye genyen tou. Paske Bondye, lòm nan sanble ak Bondye lè l ap dirije yon nasyon. Men lè lòm nan kite prezans Bondye, pou jwenn mwayen pou w ap adore yon imaj, w ap adore yon estati, sa pa fè Bondye plezi. E Bondye di li menm, fò l vanje avèk tout moun ki fè dezobeyisans, ki kite l k al adore zidòl. E moun ki obeyi l yo, kisa l ap fè pou yo? L ap beni yo de jenerasyon an jenerasyon, jiska 1000 jenerasyon. E se pou rezon sa a, ou wè ansyen zansèt nou yo, Moyiz an kalite yon gran paran, li, Bondye te pale avè l bouch pou bouch, li te ekri pawòl sa a kite pou nou, pou nou ka konnen egzakteman gen yon Bondye ki egziste, gen yon Bondye ki la, e Bondye sa a, depi nou mete konfyans nou nan li, nou pa ka soti wont. An verite, mechan k ap chèche touye w la, se li k ap wont. Mechan k ap chèche touye w la, gade, se li menm menm, se li menm menm k ap antre nan tè, se li k ap disparèt, se li k p ap la pou lontan, se li k p ap viv la glwa de Dye. Men nou menm, toutotan nou kite konfyans nou nan Bondye, an verite, nou pa ka fini lèd. Nou di sa pou tout moun tande, pou tout moun k ap touye. W a sonje m te di w nan Jenèz 20 an, nan vèsè 5 lan, li di piga nou adore, ni piga nou sèvi okenn, paske mwen se yon Bondye ki jalou. E li di piga nou touye, piga nou touye moun, piga nou fè san koule, tande, piga nou pran madanm frè parèy nou, pinga nou fè bagay nou pa dwe fè, pinga nou vòlè bagay ki pa pou nou, pinga nou anvi sa ki pa pou nou. Bon, si Bondye pa ba w talan, l pa ba w don an, se pa ou pa nan prezans li, men yon lòt moun k ap travay, yon ouvriye ki pa pè solèy, ki pa pè chalè, li pa pè lapli, l ap travay. Ou pa gen kenn enterè pou w ap chèche detwi l. Tout okontrè, se kopye pou kopye sou ouvriye k ap travay la, ou menm jiskaske Bondye fè w vin yon ouvriye tou, pou w pa pè chalè, ou pa pè goumen. Nou menm pou nou la jodi a, gade, nou goumen avèk anpil fòs, anpil espri desann, anpil vye fòs demonyak atake nou. Leswa nou konn pa dòmi pou nou bat vèy de nwi, pou nou jene, pou nou lapriyè, nou ret san manje. Pafwa lè grangou ap bat nou, nou pa wè espwa, nou ajenouye nou menm a tout pitit yo pou nou rele Bondye nan syèl la. Epi lè nou gade nou, yon enkoni ap antre lakay nou, enkoni an pot lajan, l pot manje, li vin, Bondye voye zanj lan menm jan li te voye zanj al pot manje bay Eli nan tou wòch la, li voye manje ban nou nan tou wòch la, li okipe nou, li pran swen nou, aktyèlman la, jiska sèt minit la, nou oblije ap kache, poutèt kisa? Ènmi bare nou, yo pa vle nou pase, yo pa vle nou travèse, men n ap mache avèk Bondye ki mache avèk pèp Izrayèl la, Bondye jwif yo, se avè l n ap mache, li se Bondye, li di pèp la, li di Moyiz, di pèp la bati tant yo bò lanmè a, paske se bò lanmè a m pral kale Farawon an, Farawon an se bò lanmè a m ap kale l, a tout cha de gè l yo, a tout lame l yo, se la batay la pral pran fen, e sètènman, se la batay la pran fen. Nan Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl di Moyiz, di pèp la, fè silans, se mwen menm k ap batay la, se mwen menm ki mèt batay la, se la m pral fè Farawon konnen m se Bondye, se la m pral fè Farawon fè silans, paske nou p ap janm wè l ankò. Di pèp la gade dèyè, di pèp la pa goumen pou semityè, di pèp la pa goumen pou manje, di pèp la pa goumen pou lajan. Ak Bondye y ap mache a, s on Bondye k ouvè pòt syèl la, l fè lamann tonbe, s on Bondye k ouvè bouch woche a, li bay pèp la dlo. S on Bondye k leve moun mouri, l leve Laza nan senmtyè, li fè Laza chita sou tab a fanmi li, pou tout moun, pou l manje, pou tout moun bwè. S on Bondye k leve gwo, gwo, gwo defi. S on Bondye k fè avèg wè ba la manyè de Batime. Lè pèp la te bare Batime. Lè m di pèp te bare Batime a, e pa pèp payen sèlman non. Kretyen te ladann tou wi. Disip yo, e kretyen menm yo te ye. Disip yo di mèt la, ale pa okipe l. Ale pa okipe l. Paske se yon vye avèg. Epoutan Jezi te gentan konnen menm li Jeriko se pou Batime l te Jeriko. Jezi di, bon pou tèt sa nou di a nou men al chache l mennen vini. Al pran Batime mennen l ban mwen. E lè Batime vini tou sal, tou lèd, Jezi di Batime, kisa w vle m fè pou ou men longè bab, men longè cheve. Batime di, mèt, mwen avèg, mwen ta renmen wè. Jezi di, ebyen Batime, Jezi leve je l anlè, li di Batime, ebyen wè non. Se pou wè, e zye Batime ouvri, Batime wè, Batime kote l wè a, l wè eta manto a sal sou li, eta manto a santi, Batime etire manto a l jete l, li etire vye grenn mayi, vye grenn pitimi, vye tèt aran, tout sa yo ba li, li lage l nan manto a, lajan melanje a grenn mayi, Batime jete manto a, paske l pa ka fin rankontre a Jezi pou manto santi sa sou li. E ou menm jodi a ki kretyen, ou di w se kretyen, ou di w se pastè, ou di w se misyonè, ou di w ap travay, ou di ou se kretyen, ou pral nan syèl. Men poukisa w kite manto a sou ou? Etire manto a! Si w se kretyen, retire manto a, jete manto a. Batime jwenn ak Jezi, Batime wè, li retire manto a. Dèske w se kretyen w wè, ou pa gen lechwa non. Se retire manto a, jete l, manto ipokrit la, manto rat la, manto w ap bay moun madichon lè tout pòt fèmen nan fènwa. W ap entèpele espri pou pete fyèl moun. Gen moun ki menm bay moun pwazon andan legliz, sou chè legliz. Yo konnen byen mò sa k ap pati a, yo konn se yo k pete fyèl li wi. Epi y ap di n arevwa dan la glwa. Ou konnen w s on mantè. Men Bondye k ap gade w la, men ni Bondye sou montay Sinayi a. Bondye k mache an tanpèt, an loray, an siklòn, an nyaj, an gwo van. Je Bondye sa bwake sou ou. Li konnen w, li konnen byen wi. Li konnen mò sa k kouche nan sèkèy sa se ou wi. Li konnen se ou menm menm ki pete fyèl li. Epi w abiye w kanpe w ap di oke, n arevwa dan la glwa. Mèt la di m ekri yon dosye kite pou ou. Dosye l ekri kite pou ou a. Nou pral rankontre devan tribinal la, ou pral peye. E l di sètènman, tout moun ki fè bagay sa yo, l ap jije yo. E lè l ap jije yo, l ap jije yo san patipri. Tout moun ki fè san koule, menm jan nou pa t gen pitye pou nou te detwi moun, men si n ap preche lemoun, nou di lemoun kite zèv yo, men nou menm menm ki kretyen, se lè Bondye vin, lè Bondye jije nou e pou l jwenn e kretyen nou ye vre. Li pa ka jwenn, li pa ka jwenn manto Batime sou nou, li pa ka jwenn zafè lemoun nan men nou, li pa ka jwenn mayi griye pwa nan men nou, paske nou tèlman gen ipokrizi, nou tèlman rayi moun, nou tèlman nan kè nou, nou pa fè wanga koupe chandèl, men andedan kè nou pi rèd pase perestil kay bòkò. Se pou nou konvèti. Lè nou konvèti, n a wè laglwa de Dye. Paske Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki jalou. Li jalou pou glwa li. Li pa vle pou nou pran glwa l pou nou bay lòt espri, pou nou bay zidòl, pou nou bay imaj taye, pou nou bay makout zaka, pou nou bay baton gaya, pou nou bay asyèt blanch, pou nou bay kouto blanch. Bondye pa vle sa. Li vle se li menm pou nou adore an espri e an verite. E an verite, si w pa chanje, nou pa konvèti an verite. Menm jan w wè lame Farawon yo te wè sa, e Ramsès lè l fin wè sa, pèp Izrayèl ap travèse, lamè wouj fèmen, li fèmen lame Farawon andedan lamè a. Ramsès leve tèt li, li di, wi, wi, sèt fwa isi, mwen rekonèt se Letènèl ki Bondye. E jiska 7 minit, Bondye sa toujou Bondye, tande. Ou menm k ap panse pou fè moun mal, ou menm lè moun ap dòmi, w ap dekole, w ap separe astral moun a nanm moun, ou bezwen pou pete fyèl moun nan, ou bezwen pou fè moun nan mal, an verite ou ka pral tande. Pou ta pete fyèl moun sa, fò moun sa pa gen konfyans nan Bondye tande. Men toutotan konfyans nou kole nan Bondye sa ki fè montay Sinayi tranble, e l di Moyiz, si pèp la kouri vin sou mwen, pou yo tande vwa m, yo kouri vin sou mwen, y ap mouri, m ap touye yo, prezans mwen ap touye yo, paske gon separasyon k mete ant mwen menm a lòm, depi lòm fin dezobeyi m, lòm pa ka wè prezans mwen, se favè m ki mennen lòm vin nan prezans mwen, e pou lòm vin nan prezans mwen, Fò lòm pwòpte, fò lòm netwaye, fò lòm sanktifye de peche yo, de anvye ki nan kè yo, de rankin, de jalouzi, de maji, de imaj taye. Ou konnen byen andedan kè a tòtye, l pa bon, l pa pwòp, li pa diy, se po kò a ki bèl, men andedan kè a malad, andan kè a gen kansè, andan kè a gon san k ap vèse, andan kè a sou kriminèl. Jezikri ap retounen. Se sa l di Moyiz. E menm si w wè pèp la la, se pèp mwen li ye, se mwen ki chwazi l, men yo pa ka kouri vin sou mwen, paske si yo vin sou mwen, m ap touye yo. Si yo kouri vin sou mwen, m ap detwi yo. E ou tande nan lekti demwazèl la sot fè a, ou tande l di sa, Bondye sa a se yon Bondye ki sen, se yon Bondye ki pwòp, se yon Bondye ki onèt. Se yon Bondye gade pou vin nan prezans li, lè w pale pou l reponn ou, fò w pwòpte w, fò w konfese w, fò w netwaye w, fò w bay esklav yo libète, fò w libere ènmi yo. Men si w ap manje dan, ou bezwen fè legliz, ou bezwen gen zonbi pou fè legliz, a zonbi pou met anba chè legliz, zonbi ki pou ap adore, zonbi ki pou ap chante ak bèl vwa, w ap detwi pitit Bondye, epi Bondye w ap adore. Gade, se pi gwo chatiman ou pran met sou tèt ou. Se pi gwo santans ou pran met sou tèt ou. Ou bezwen detwi pastè, w ap fè konbinezon sou pastè pou detwi yo, pou ka jwenn zonbi pastè. Ou menm lè w kanpe pou ka kanpe a la manyè de pastè. Ebyen bon, pa gen pwoblèm non, paske w konn Bondye konn kabicha. Ebyen Bondye pale a Moyiz, dan pou dan, je pou je sou montay Sinayi a, li pa janm kabicha. Li toujou Bondye, li ka fè tout bagay. Ebyen apremidi a nou kontan pou nou te pote mesaj sa pou ou. Nan vèsè 20 an, li di Moyiz, di pèp la, nou pa bezwen pè, Bondye vini pou l wè kote nou ye. Moun ki moun pa Bondye yo, lè nou tande gwo tanpèt, gwo siklòn, lè gen gran e trè wo. Li di nou pa pè. Lè nou wè malfektè yo pa dòmi, y ap manje dan, y ap dedouble. Li di nou pa pè. Li la, li desann, li ap ban nou sekirite. Li kanpe devan pòt nou. An verite, sa n ap di yo, ou konnen l. Ou konnen l, wi. E pa tout moun, men gen moun ki konnen l, wi. Ou menm malfektè, ou konnen l. Ou menm kriminèl, ou konnen l. Ou menm mètdam, ou konn sa n ap di a trè byen paske w eseye, ou fè l, ou konnen. Se vre, li di Moyiz, di pèp la yo pa bezwen pè. Bondye vini pou l wè ki kote nou ye. Pafwa lè Bondye ap epwouve nou, se li k ap epwouve nou. E pou l ka wè lafwa nou, wi. Se pou l ka wè èske nou menm nou vle l, nou renmen l pou tout bon. Lè l fin wè nou renmen l, li di l ap beni nou de jenerasyon an jenerasyon. Egzakteman. Se konsa menm pou mèt la fè l. Se pou pitit fi nou sèvi Bondye. Se pou pitit gason nou sèvi Bondye. Se pou pitit pitit nou sèvi Bondye. Se pou tout sa k apatyen a nou menm sèvi Bondye. Paske se pwomès Bondye fè nou. Pawòl Bondye pa ka manti. Pawòl Bondye pa ka devye. Si gen pou devye, se moun ki pa respekte Bondye yo k ap devye. Malgre l di nou pa adore zidòl, nou adore zidòl la, epi li di l ap pini nou de jenerasyon an jenerasyon, pitit an pitit, pitit an pitit. L ap etire lespri bon konprann sou nou pou n ale lwen prezans li, pou l ka vanje avèk nou, paske nou dezobeyi l. Ebyen, nou kontan pou nou te avèk ou, pou nou te pale w de pouvwa Bondye genyen, de otorite Bondye. Kontra sa a, se kontra Bondye siyen avèk nou. Li di nou, nou pa bezwen janm pè nou menm k ap mache avè l la. Se pou nou mache tèt wot, paske l se Bondye nou. Li gen pou l leve nou devan tout ènmi nou, devan tout, e yo pa ka pa bezwen nou. Atravè la parole de Dieu, atravè kantik n ap chante, nou se yon gerizon. Lè kè yo ap blese, y ap senyen, nou gen pou nou chante de kantik espirityèl pou nou geri yo. Pou nou li de pasaj pou nou geri yo. Se pawòl Bondye menm ki di sa. E nou ankouraje w. Pitit, menm si w ta wè tout moun ap fè bagay sa yo, ap moke Bondye, ap pase Bondye nan rizib. Men gen de moun pou kote Bondye sot avè w, e pa ou ki ta fè Bondye bagay sa. Gen de moun pou kote Bondye te ranmase w, ou pa t anyen menm. Ou pa t anyen menm, ou pa t espere anyen. Bondye vin avè w. Li mete w pami moun sove. Bondye netwaye w, li pwòpte w. Pou jodi a, pou se ou pou Bondye jwenn k ap fè bagay sa. Pou jodi a, pou se ou Bondye jwenn k ap bay moun madichon. Pou se ou k ap entèpele espri pou al pete fyèl moun. Pou se ou kot Bondye mete w chita la a, k ap voye moun al repoze nan simityè anvan lè. Ou menm sa, menm si tout moun Bondye pa ta jije yo, men ou menm Bondye ap jije w paske w mal aji. Ebyen oke, mèsi dèske nou te avèk ou. Se pou Bondye kontinye beni w, se pou pawòl la mache avè w nan tout sa ye. Bondye beni w, mèsi. Amèn nou di Bondye mèsi e nou di mèsi avèk sè Pélicot Dorcin pou pawòl sa yo mezanmi kote nap di nou mete pawòl yo an pratik pase pawòl yo se pa manti se pa manti yo ye se verite sa ki ekri yo se pou tout bon yap fèt vre e kote kote nap kite w tande mizik sa ansanm avèk nou paske nou pral ale nou pa rete lontan pou nou ale kote nap di mete pawòl la an pratik nan lavi nou mezanmi pratike pawòl la nou lè pou nou lap bon wi Bondye pa ka rayi nou non e nou t rayi tèt nou e nou t mechan imajine w gad yon syèl Bondye fè gad yon tè Bondye fè ba nou e l ban nou zaboka l ban nou mango l ban nou fig tout sa l ban nou yo bon li fè nou bèl. Gade w nan miwa pou wè jan Bondye fè w bèl. Pa tande pawòl la, aplike l non. Pou w la bon zanmi m. Ann ale, ann ale, ann ale. Si w pa chanje, se ou k pral nan lanfè. E pa Jezi k prale pou ou non. Amèn. Amèn. E pa nou k prale pou ou, e pa Jezi k prale pou ou. Ou prale pou ou. Ou prale. Ou prale. E pa jan chanje, zanmi, jan chanje, chanje. Frè Emmanuel, tande sa. Tande sa, frè Manassé. Amèn. Tande sa, tande sa, pèp Bondye, tande sa, nasyon. Kretyen, kretyen, Kris mande chanjman. Gad yon syèl Bondye fè pou nou, gad yon tè l fè pou nou. Zaboka, mango, fig, wi, tout sa l kreye bon. Gade w pou wè non, gade pou wè jan Bondye kreye w byen, gade. Sè Beniko, gade jan chèlbè. Bondye k fè l wi. Amèn, li byen fè nou. Yon kout l ap di w chanje, e pou byen w. Si w pa chanje, se ou k ap Pa joure pou joure. Se ou k pral nan lanfè. Jezi pa prale pou ou, nou pa prale pou ou. Non, non. Nou pa prale pou ou, men pou prale pou kò w. Kris mande chanjman, si w pa vle chanje. Amèn. Ou pral nan lanfè. Amèn. Kris mande chanjman, si w pa vle chanje. Ou ka pral tande? Amèn. Pou legliz la, ou pi ipokrit pase tout moun. Ou ka pral. Manassé Dorcin. Oh, mèsi, cheri. Kameraman pa nou, Manno, Emmanuel Dorcin, designer nou. Gwo maestro, maestro, maestro Chénier. Bye bye. Tapye sa de sa Exode, zanmi pa nou, nou salye manman pa nou. Nou salye madam Nadia. Sè Nadia Breton. Amen. Pastè Wilner. Ansanm an nou chanje. Pastè Jean Charles Wilda. Amen. An nou pote koreksyon nan lavi nou. E pou nou la. Madam Mimosa. Si w pa vle chanje, ou pa nan lanfè. Frè Yveno, nou pa janm bliye w, nou pa ka bliye w, nou salye w trè trè fò paske w se youn k ap lite pou pa al nan lanfè. Amen. Pastè Michel Alberic, nou salye w. Pastè Bertho. Èske nou tande mezanmi? Si w pa vle chanje, se ou k pral nan lanfè. Amen. Amen. Se ou. Amen. Nou pa panse lanfè bagay dous jwèt li ye. Sa te Pastè Monas, nou salye w. Pastè Julio Pòdepè, salitasyon sa se pou ou trè fò. Ke vous priez en Letènèl, nou konpatriyòt an avan, Asanble de Hinche a, nou salye w, nou salye w. Beni ansanm avè nou la kote w ye, ouvri kò w. E konnen ke nou pote koreksyon nan lavi nou. Lè nou fin aksepte Jezi, e pa sèlman aksepte epi fini, men koreksyon fò nou pote. Ou menm k ap pale pou pale, ou k ap pral tande, nan lanfè ou prale. Danse konsa. Maestro Sisi, men kibòd la, men kibòd la maes, men kibòd la. Sè Melikon ale adwat, adwat, agoch, agoch, devan, devan, dèyè, awè. Nou salye tout fanmi pa nou. Pastè Lama, nou salye w. Sè Lama, cheri, nou salye w. Maestro Toto, maestro Malo, nou salye w. E ou menm k ap jwe gita pou nou, ok, ok. Ou pral nan lanfè. Se ou k pral nan lanfè. Se ou k pral nan lanfè. Ou pral nan lanfè. Mèt Nason, Bondye beni w. Ou pral nan lanfè. Gade kriye, gade kriye, gade rele, gade rele, gade manje dan, gade soufrans, gade soufrans, gade soufrans ki pral genyen non mezanmi, gade rèl non, gade touman non. Èske n tande mezanmi? Nan lanfè dwat. Orevwa, babay, Kwè nan Jezi. Nou te Actes 16, verset 31. Si tu crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Sè Benito, pa gon dènye mo w ap di? Nou ale. Nou di tout, nou pa, e pa joure pou joure, pa mimire, pa plenyen. Kwè pou kwè, prepare pou lè gran jou sa va rive, pou pa pase nan letènite malere. Amen. Nou fini, Sè Benito. Pa di anyen ankò. Ebyen deja nou di zanmi m, se pou mi w antre. Non sèlman lè w fin antre, pote koreksyon nan lavi w, chanje lavi w. Chanje lavi w. Pou w ka monte nan syèl la. Paske pa gen plas nan syèl la pou moun k ap bay manti, ni moun k ap twonpe moun. Depi w kwè nan zèv sa yo, Jezi pa nan lavi w. Sa egzòte, Bondye beni w, madan pastè.